Non, non. Nou oblije mande èske se nan yon rèv nou ye. M pa kwè sa k ap pase a la se nan yon reyalite. Kòman w ka konprann yon prezidan, mesye? Hum? Bon, e lavi ti pèp la? E lavi moun ki nan lari yo? Moun k ap dòmi nan lari yo? Ti machann yo, mezanmi? Moun k ap fè aktivite yo nan lari yo? E lavi moun sa yo? Hein? Kòman w ka konprann yo ka antre lakay yon prezidan ki gen sekirite l? Bon, ann imajine. Kote mond sa prale? Kote peyi Ayiti prale menm? O Bondye, di yon mo pou pèp la, di yon mo Senyè. Di yon mo Senyè, n ap fin peri. N ap fin peri papa, m konnen w se Bondye. Menm jan ou te di yon mo pou pèp Izrayèl Senyè, ki t ap pase mizè, ki an esklavaj an Ejip Senyè. Di yon mo pou Ayiti Senyè. Retire n nan soufrans sa a. N bouke Senyè, n pa kapab ankò non Senyè. Bagay la dejenere wi Senyè. Kòman moun pral fè soti lari Senyè pou l kapab, kòman moun pral fè soti lari? Kòman moun pral fè mache nan lari? Pou yo kapab soti, yo kapab pran prezidan lakay li. Oh Senyè. Bagay la dejenere nan men n Senyè. Di dènye mo a non Senyè. Fè dènye kout kle a papa. Paske n konnen se ou menm sèlman Bondye kapab di yon mo. Peyi a vann Senyè a dyab wi.